Kòm sigle LHDDH. Nou regwoupe nou, se yon fason pou nou mennen konba pou fè respekte dwa moun anndan peyi a pi byen. Tankou dwa pou moun jwenn sekirite, dwa pou moun sikile libreman, dwa pou moun travay, dwa pou timoun ale lekòl, dwa pou moun jwenn kay pou yo rete, dwa pou moun jwenn swen sante avèk dwa pou moun jwenn manje, ki se de dwa fondamnto. An palan de jwenn manje, selon l'Indice de développement humain de l'ONU, Haïti est classé 170 sur 180 pays en 2021. La pandémie de Covid-19 a exacerbé une économie déjà faible, en proie à des troubles sociaux et une instabilité politique. Même avant la pandémie, l'économie se contractait et faisait face à d'importants déséquilibres budgétaires. Après une contraction de 1,7% en 2019, le PIB s'est contracté d'environ 3,8% en 2020. Les modestes progrès enregistrés dernièrement en matière de réduction de la pauvreté ont été atténués par une succession de crises. La pandémie de Covid-19, l'assassinat du président Jovenel Moïse et le tremblement de terre d'août 2021 étant les plus récents. Les estimations actuelles prévoient un taux de pauvreté de près de 60% en 2020. Par rapport à la dernière estimation nationale officielle de 58,5% en 2012, environ les tiers de pauvreté vivent les zones rurales. L'écart de bien-être entre les zones urbaines et rurales est largement dû aux conditions défavorables pour la production agricole. Les 20% les plus riches de la population détiennent plus de 64% la richesse totale du pays. Nan yon peyi, pa genyen youn nan dwa nou sot site la yo ki respekte, kote lavi moun vin pa gen valè ankò. Se chak jou moun ap tonbe anba bal bandi san fwa ni lwa. Pèsonn pa epanye. Pèsonn pa alabri. Lè yo pa asasinen, yo kidnape. Yo kidnape pwofesè. Yo kidnape elèv lekòl. Yo kidnape ti machann. Yo kidnape doktè, sendikalis, menm polisye pa epanye. Leta pa janm di anyen. Yo pwouve yo enpwisan. Paske se tout jounen yo ap pran bout teren nan men bandi. Yo alèz. Yo pa janm pran okenn dispozisyon pou mete fen ak zak ensekirite sa a. Se rezon sa a, Ligue Haïtienne de Défense des Droits Humains pral lanse yon petisyon an liy pou tout moun ki viktim zak ensekirite, kidnaping, masak, vyòl, vòl, elatriye, pou yo siyen petisyon sa a. E nou menm nan LHDDH, ki se Ligue Haïtienne de Défense des Droits Humains, nou pral trennen tout moun ki fè pati de leta sa a devan lajistis ayisyèn kou entènasyonal. E nou an poupale avèk plizyè lòt òganizasyon ki nan peyi etranje yo, pou yo ede nou mennen yon pledwaye pou cancel viza chak grenn otorite ki ap endekse nan plent n ap gen pou n pote pou yo a. Paske Leta a. ki responsab, se Leta ki responsab pou bay sekirite anndan peyi an, pou bay tout moun alawonnbadè sekirite. LHDDH pral pran responsablite. Ayiti p ap peri, Ayiti. Ke dwa sanble pa egziste. E sitwayen yo, le pli souvan, inyore ki dwa ke yo genyen. E se youn nan objektif ke dwa Lig Ayisyèn de Defans dè Dwa Imen bay tèt li pou l kapab fè pwomosyon dwa moun nan peyi a. N ap fè pwomosyon dwa premyè jenerasyon, dezyèm jenerasyon e twazyèm jenerasyon. E nou mize nou sou sa ki egziste deja yo e ke lemond mete yo dakò sou yo. Pa egzanp, nou gen Deklarasyon Endepandans Amerikèn. Nan preyanbil la, yo di konsa, Ou wè verite sa yo, nou p ap negosye yo. Tout moun ne egal e Kreyatè a, ki se Bondye, kreye yo, bay yo sèten dwa ke pèsonn pa ka vyole yo.